Yon moun ki di l rayi w, ki pa renmen w, li plis onèt ke yon moun ki di l renmen w e ki pa renmen w vre. Lanmou se kisa? Lanmou se yon santiman ke ou genyen, ou epwouve pou yon moun. Li ka yon santiman amikal, li ka yon santiman amoure. Donk sa va depan, whatever. Men sa ki enpòtan, lanmou se yon bagay ke ou gen anndan ou pou yon moun, ou santi ou renmen moun nan. E nan santiman sa ou gen pou li a, ou pa swete yon jou yon malè rive l. Donk tout sa k depann de ou pou fè moun sa byen, pou fè kè l kontan, pou fè l santi l ap viv, pou fè l santi se moun li ye, w ap fè l. E sa ki fè, fò n veye avèk lè n ap di n renmen yon moun. Malerezman, nan nou menm, peyi nou, depi n di m renmen w, sa gentan sisite la curiosité des gens. Se kòmsi pou renmen yon moun, pou di w renmen yon moun, se sèl pou l ta fanm ou oubyen pou l ta mari w. Men gen moun ke ou wè, gen moun ou apresye, ou di w renmen l. Pa egzanp, mwen, m toujou di sa. M toujou di gen moun, m toujou di yo m renmen yo. Men sa ki enpòtan, se ke lanmou li pa fè mal, li pa gen malonèt ladan l. Donk, lanmou li pa desevan. Sa vle di, m pa ka di m renmen w, epi apre sa, pou al wè kèt fason m ap pale de ou, fason m trete w, fason lè m nan do w m ap pale, waw, ke ou wè se te ipokrizi, paske lanmou, pa gen vrè lanmou, pa gen fo lanmou, gen lanmou. Donk, sa w wè ou genyen an, ou di w ki se lanmou an, epi ou wè malgre sa, sa pa anpeche w fè moun nan mal, ou pale mal de li, ou rayi l, ou swete malè l, li pa lanmou. E sa k fè nou dwe gen lanmou. E lanmou an, li dwe manifeste atravè aksyon ou, atravè fwi de lespri. Paske nan 1 Korentyen 13, li di, lanmou, li pa fè anyen de malonèt. Lanmou pa rayi moun, lanmou li fè w wè moun menm jan avèk ou menm ou wè tèt ou. Li fè w swete sa ou swete pou moun, pou lòt moun. Li fè w swete pou lòt moun sa w swete pou tèt ou. Fò n veye sa. Donk, lè m di yon moun m renmen l, m renmen l. Dayè m renmen tout moun. Men lè m di yon moun ak bouch mwen m renmen w, se ke m renmen w. E m ap fè tout sa k depann de mwen pou m pwouve w ke m renmen w nan bon tan, nan move tan. Bondye beni nou, ann kiltive lanmou, ann renmen moun, epi ann aji nan fason pou moun nan wè ke n renmen l. Donk pou n.